Chou mwen yo, kòman nou ye la? M espere nou tout anfòm. Donk, moun ki pral gade videyo sa kounye a la, kisa w ap tann pou fè pati fanmi sa? M ap tann ou pou abòne kounye a. M ap tann ou pou teke ti klòch la pou ka toujou gen notifikasyon a chak fwa m poste yon videyo pou se ou menm ki jwenn li an premye. Donk, 3 pwen sa nou pral pale a la, ou menm lè w fin gade videyo a, kite yon kòmantè, like pou nou toujou fè travay la. Donk, premye pwen an se lajan. Lajan nan yon fwaye. Lajan nan moun w ap viv ansanm avè l la. Kòman nou wè lajan? Gen de fwaye, si ou pa gen responsabilite fwaye w, lajan konn toujou mete diskisyon antre nou. Gen moun tou ki fè yon account, yo fè yon account entim, ok, yo fè yon account entim kote ke kòmsi tankou account sa se pou nou li ye. Konsa tou gen de lè l konn byen pase, gen de lè l pa konn byen pase. Gen moun nan tou ou retire yon dola, li gentan konnen. Donk, lajan ou wè la a, si nou pa met tèt nou an plas pafwa, li konn toujou fè yon pale anpil nan fwaye a e depi ou wè nan lajan nan yon fwaye kòmsi, hey sa se pa m, sa se pa w, nou pa prale pi lwen. Donk, nou ka ale pi lwen men gen bagay fwaye a manke. Donk, mwen ta renmen nou mete tèt nou ansanm kòmsi quand il s'agit de lajan pou len pale ansanm avèk lòt pou nou ka avanse pou pi devan. Ou konprann? Dezyèm pwen nou pral pale la, se pase amourez. Lè moun nan t ap viv avèk yon moun deja. Oubyen moun nan te renmen ansanm avèk yon moun deja. Ou menm lè w vini, ey, kòmsi tankou sa te pase a se ex li ye ou menm. Ou vini aprè. Lè ou vini aprè, si moun sa, gen moun nan ok, ou ka pale ansanm avèk li, li toujou prè pou l di w sa te pase nan 2 lòt ki te pase oubyen nan 3 lòt ki te pase. Si l di w sa, pa gen pwoblèm. Men si l pa di w sa, pafwa, pa pede kreye pale anpil, di ey kounye a la se mwen k ap jere w. Poukisa w te kite lòt la, pa poukisa w te kite lòt la. Sa pa dwe enterese w. Ou wè depi w wè sa enterese w, l ap aji sou ou, l ap aji sou sèvo w. Paske ou la, gen moun nan, ou ka di l sa, ou di l sa, ok, li pa gen pwoblèm a sa w di l la, li jis annik pran sa, li fouye l, li fouye l nan yon twou, oubyen li mete l nan yon kès, li pran kadna a, li jete l. Men gen moun tou, sa w fin di l la, e kòmsi w chache yon frèt, pa! W ap kale l tout lajounen. Donk, si l pa di w sa, e pa sekrè l genyen. Ay bay, oh, fò l di m sa, si l di m sa, l ap fè m byen. Ki byen l ap fè w? L ap fè w plis mal ke l fè w byen. Donk, ou ansanm avèk moun nan, ou pa nan bezwen konnen sa k te pase. Kote w ye a, kote w start la, kote w kòmanse a, ale la. Jiskaske nou fè vi nou ansanm. Donk, mèsi tout bagay ki te pase, ou bezwen, no. Gen de bagay ki pa enpòtan pou ou pase, c'est le passé. Tout bagay ki pase yo se fantom. Donk, ann ale pou pi devan. Donk, nou pral pran twazyèm pwen an. Twazyèm pwen an ki se seksyalite. Seksyalite a, nou konnen l anpil. Fòk ou diskite avèk patnè ou ye a de fason ou bezwen fè l. Si ou pa diskite fason ou bezwen fè l, w ap la, w ap fèt kare kòm, w ap fèt kare soufri. Le pli souvan mesye yo soufri, le pli souvan medam yo soufri tou. Donk, koup la konn la l ap soufri paske mwen pa vle pale avè w, pafwa medam ayisyèn yo anpil nan yo, m pa konn pou kounye a, anpil nan yo konn toujou timid, oh, kòmsi tankou m wè si m al di mesye a sa, mesye a ap konnen kòmsi se deyò m wè li oubyen se on moun ki fè l pou mwen. Bagay yo ekri nwa sur blan, lè w di moun nan bagay yo ekri nwa sur blan, se paske genyen yo nan liv. Kòman pou ta fè pou moun nan ta di w konsa kote w jwenn li? Se mete w mete sa nan tèt ou. Pafwa, nou mete yon pakèt bagay nan tèt nou kote ke ki pa itil nou anyen, nou just rete, ah si m di mesye an sa, l ap di ah, ah m di m di l sa wi, men l pa, no! Chèche yon bon moman pou nou diskite l, paske sa enpòtan nan fwaye a. Li enpòtan nan fwaye a. Men si w pa janm diskite l, ou chita la, eh, le, le, no. Moun nan chita depi se bagay ansyen yo, se, ou bezwen jwi. Si w bezwen jwi, ebyen cheri, jodi a la nou pral sòti, oubyen pandan timoun dòmi, nou kominike ansanm, di kisa, men kòman, lè w vini, w annik ap ban m gwo tou, no. Ou ka fè mari w, mari w tou ka fè w. Donk, pa chita pou w ap soufri, n ap soufri nan fwaye, mank de kominikasyon. Donk, mwen ta renmen chak moun, si ou gon dezi, si ou gon kòmsi tankou ou santi men kòman sa ka bon pou ou, pale ansanm avèk mari w paske se nou de a ki nan kay la. Donk, ou menm ki t ap gade videyo sa, m pa vle fè l long, ou menm ki t ap gade videyo sa, ba li yon like, kòmante, poum ka vini ansanm avèk plis detay pou ou.